Ayisyen konsène, konbatan, tout sòlda nou yo, leve kanpe pou nou defann enterè goud la. Lanbi Mawon salye w ankò, pandan n ap pote pou ou yon lòt edisyon sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Kòm ou konnen, inisyativ pwojè Tounen Lakay la se yon pwojè òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen te mete ansanm pou nou ankouraje refijye ayisyen k ap viv enpe patou nan peyi blan yo pou nou mete men nou ansanm, mete tèt nou ansanm, pataje ide yo, pou nou wè nan ki fason nou menm nou ka mete tèt nou nan pi bon pozisyon pou nou repatriye, pou nou fè yon bagay a tèt nou dabò epi ede lakay nan pwosès la. Kòm ou konnen deja, Lanbi Mawon te pote pou ou rezon nimewo 1 a 20 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Ou menm ki poko gen chans gade videyo yo, revizite yo, pataje yo avèk zanmi w, avèk fanmi w, eksplike yo de òganizasyon an. Si w bezwen plis enfòmasyon tou, ou kapab vizite nou nan www.lanbimawonayisyen.org nan yon fason pou kapab ankouraje plis nan konpatriyòt nou yo pou yo aprann de òganizasyon an e travay nou gen pou nou fè yo. Pandan ke n ap itilize opòtinite a nan ane 2019 la pou nou fè pwomosyon, pou nou fè reklam pou òganizasyon an, pou dat premye janvye 2020 an, lè nou inisye pi gwo pwojè nou, pou ka gentan okouran de òganizasyon an e ki fason ou menm ou kapab kontribye avè nou, kapab pataje avè nou. Kòm ou konnen, jodi a, se nan kilti nou, nou selebre fèt dè mè. Dènye dimanch nan mwa me a, nou selebre fèt dè mè nan kilti nou. E òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen vle itilize opòtinite sa a. Menm jan nou te fè 18 me a, nou pa pral swete tout manman ayisyen nou yo bòn fèt dè mè, paske jan nou te di a, nou menm sou platfòm òganizasyon nou, nou reyalis, nou konprann sitiyasyon yo, nou kòmanse konprann reyalite peyi a nan yon fason ki pi klè. Nou vle itilize opòtinite sa a nan jou fèt dè mè sa a, dènye dimanch nan mwa me a, pou nou swete tout manman ayisyen nou yo, manman ayisyèn nou yo kouraj. Tout manman nou yo, swa si w ap viv nan peyi a, oubyen si w ap viv nan peyi etranje, nou vle swete w kouraj e nou espere ke fèt dè mè ane 2020 an, li kapab mye pou ou, ou kapab selebre l plis. Se lè sa a ou ka pase yon bòn fèt. Se lè sa a nou menm sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen an, s'il le faut, n ap òganize yon evènman espesyal nan jou fèt dè mè la nan peyi lakay, n a gentan enfòme w plis sou sa. Se sa ki fè nou vle ou konprann ke nou menm, nou pa pral di se paske jou a nou pa rekonèt li kòm jou fèt dè mè. Wi, nou rekonèt li kòm jou fèt dè mè. E pa paske nou pa vle swete manman ayisyèn nou yo bòn fèt dè mè. Men, kòm nou te di w deja, nou menm sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen, jèn yo, nou kòmanse konprann reyalite peyi a. E nou konnen vre, jan bagay yo ye a, jan sitiyasyon sosyal avèk ekonomik lan ye a, manman yo, nou konnen anpil nan manman yo, yo p ap pase yon bòn fèt vre. Se sa k fè rezon sa a, nou vle swete tout manman ayisyèn nou yo kouraj nan jou sent sa a, nan jou nou menm nou rekonèt nan kilti nou kòm fèt dè mè nan peyi lakay nou. Se nan menm espri sa a n ap pote pou ou rezon nimewo 21 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Rezon nimewo 20 an, sè ke nou vle raple konpatriyòt nou yo pou yo panse a sa pou nou. Panse kounye a, èske jan bagay yo ye nan sosyete nou an, èske listwa pa pral repwoche ou menm pèsonèlman avèk pwòch ou yo, gade pou wè jan n ap mennen bak nou an, èske nou pran inisyativ, nou pran angajman pèsonèl pou nou asire ke 10 an, 20 an, 30 an a jodi a, listwa pa pral repwoche nou pou sa nou menm nou wè nou menm nou te ka fè nan peyi nou, èske nou menm n ap fè tout sa pou nou genyen pou nou fè pou listwa pa repwoche nou? Ok. Se rezon nimewo 11 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la nan gwo jou fèt dè mè sa a. Ankò yon lòt fwa nou vle swete manman ayisyèn nou yo kouraj, nou espere ane k ap vini an, pwochen ane fèt dè mè 2020 an, nou kapab swete tout manman yo bòn fèt dè mè, men nou konnen bagay yo pa fin yès, nou konsyan de reyalite a, nou vle sèlman swete tout manman ayisyèn nou yo kouraj pandan ke n ap raple tout konpatriyòt nou yo rezon nimewo 11 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la ki se Panse avè l, raple tèt ou, èske ou menm w ap fè tout sa ou gen pou fè, w ap ranpli tout kondisyon yo pou listwa pa repwoche w, oubyen pou jenerasyon k ap vini an, pou listwa pa repwoche l tou, paske nou gen devwa nou kòm sitwayen anvè peyi a, nou gen devwa anvè yonn lòt, yonn lòt antre nou menm konpatriyòt nou yo. men nou vle ke nan 10, 20 an, 30, 40, 50 an dans l'avenir, pou listwa pa repwoche nou kòm on pèp souveren, kòm sitwayen ki gen yon devwa anvè peyi a. Nou di w mèsi ou menm ki te gade videyo sa, pataje l avèk zanmi w, fanmi w, pale yo de òganizasyon Loubi Mawon Ayisyen, sipòte nou, pale yo de inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Sa se nimewo 21, k ap raple tout konpatriyòt nou yo, èske n ap ranpli tout kondisyon yo pou nou listwa pa repwoche nou, èske n ap pran angajman pèsonèl yo pou listwa pa repwoche nou? Raple tèt ou sa, èske ou menm ou fè tout sa ou gen pou fè pèsonèlman e kolektivman pou listwa pa repwoche nou kòm sitwayen, kòm yon pèp souveren? Mèsi ou menm ki te gade videyo sa, pataje videyo nou yo de 1 a 21 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, Lanbi Mawon te vin avèk ou a. Nou salye w nan non Granmèt la, nan non zansèt nou yo, Lanbi Mawon Ayisyen, an nou defann enterè goud la.